Ey, sa k ap fèt? Non pa m se Jean Gérard. Ou ka konnen m tou kòm JGB. Nan videyo jodi a, nou pral pale de Jamstack. Kisa li ye? Kisa ki fè li egziste? Kòman li kapab itil ou? Avantaj li genyen? E aplikasyon ke nou pral devlope nan lòt videyo ke m ap gen pou m fè avèk achitekti sa. Avan pou n antre nan detay sou Jamstack, ann fè yon ti pale de entènèt, oubyen pli presizeman de wèb. Teknikman entènèt se yon rezo mondyal. Wèb li menm se yon ti pati nan entènèt ke ou kapab aksede avèk yon seri de pwotokòl espesyal. Mwen p ap antre nan twòp detay jodi a, men jis konnen ke yo pa menm. Bagay ki enterese nou jodi a se wèb. Donk, ann pale de wèb. Entènèt kreye avan wèb. Entènèt kreye an 1983. Wèb li menm kreye an 1989. Nan kòmansman wèb, bagay prensipal ki itilize sou wèb se sit wèb. Paske se sit wèb ki pèmèt ou aksede avèk wèb. Nan kòmansman wèb, sit wèb pa t konplike jan yo konplike jounen jodi a. Okòmansman wèb, nou te sèlman genyen HTML. Apre sa, nou vin genyen CSS. Donk, sit wèb te statik. Sit wèb yo pa t dinamik. Sa sa vle di? Sit wèb statik vle di ou jis gen kontni sou sit wèb la, li pa ka chanje. Li pa ka chanje otomatikman. Li pa ka chanje lè ou rechaje paj la. Donk, jan yon webmaster oubyen yon devlopè te kreye paj la, se konsa paj sa li menm ap rete. Amwen ke yo fè mizajou sou li. Apre sa, vin gen nesesite pou genyen sit dinamik. Sa vle di pou paj la li menm ka ofri diferan kontni, depandamman de kisa itilizatè a li menm li mande. Se konsa, nou vin genyen langaj dinamik kote sèvè pou kapab jenere HTML apati de yon sèvè pou voye bay yon navigatè. Navigatè a li menm, li jwenn HTML. HTML sa li menm, li ka statik, li ka dinamik, depandamman de rekèt ke itilizatè ki ap vizite paj la li menm fè. Pou w te kreye yon sit dinamik, yon sit wèb dinamik, ou te bezwen ekri kòd nan yon langaj pwogramasyon sou yon sèvè, epi li menm ki ap jenere fichye HTML voye bay navigatè a. Majorite moun, yo te jis ap ekri kòd sa yo apati de zewo. Donk, yo pa t kòmanse apati de anyen. Sa te vin fè tou, kòd sa yo, donk pou kreye sit wèb, li te konn pran plis tan. Donk, pwogramè ki eksperimante te vin wè bezwen pou yo kapab kreye sa yo rele framework. Framework se yon zouti ki pèmèt ou devlope oubyen kreye sit wèb oubyen aplikasyon wèb pli rapid. Youn nan premye framework ki te vrèman popilè nan ane 2003-2004, se te Ruby on Rails. Li fèt avèk langaj pwogramasyon ki rele Ruby. Jan de framework sa yo, yo te rele yo monolit. Yo rele yo monolit paske yo fè tout bagay. Framework sa yo yo menm, yo resevwa rekèt nan men yon kliyan. Lè m pale de kliyan, mwen pale de yon kliyan se yon navigatè. Yo resevwa yon rekèt nan men yon kliyan. Monolit sa li menm, li resevwa rekèt la, li konprann rekèt la, li wè kliyan li menm mande l, lè m di kliyan, se yon navigatè ke ou menm w ap itilize. Donk, ou fè yon rekèt, li al chèche nan yon baz de done pou li gade pou l wè si li gen done ke ou menm ou mande li a. Si li jwenn done sa, li jenere HTML pou ou, epi li voye l ba ou kòm kliyan. Lè kounye a ou fè yon rekèt, w ap wè paj ou a li menm li rechaje, epi apre sa w ap resevwa nouvo enfòmasyon yo. Si enfòmasyon sa yo disponib sou sèvè a. Si enfòmasyon sa yo pa disponib, w ap resevwa yon lòt paj ki ap di ou ke enfòmasyon sa ou ap mande a, oubyen enfòmasyon ke ou ap mande yo, pa egziste. Si ou menm ki ap gade videyo sa a, ou pa konnen kisa ki yon framework, mwen ekri plizyè atik sou yon sit ki rele Geek 509 ki bay detay sou kisa yon framework ye, kisa yon libreri ye, avèk plizyè lòt tèm ke n ap genyen pou nou itilize oubyen ke w ap tande m ap itilize. Gen yon pakèt lòt framework ki te egziste. Framework monolit sa yo, yo itilize achitekti MVC. MVC vle di Model View Controller. Donk, pou bay plis detay sou sa, donk, lè kounye a yon framework monolit, jan m ap pale a, yon framework monolit se yon framework ki itilize achitekti MVC. Lè yon framework konsa resevwa yon rekèt, li itilize achitekti MVC a pou al chèche enfòmasyon an, enfòmasyon nan baz de done, jenere HTML, epi voye enfòmasyon sa yo retounen bay kliyan ki te fè rekèt. Donk, monolit sa yo te fè tout bagay. Yo te gen avantaj yo e yo te gen dezavantaj yo tou. Apre sa, nou vin gen yon lòt tip framework oubyen yon lòt fason ke yo te vin ap devlope aplikasyon wèb oubyen sit wèb. Avèk kreyasyon Google Maps nan anviwon 2005, nou vin gen itilizasyon an mas de yon teknik ki rele Ajax. Ajax ki se yon teknik kote ke ou gen yon paj wèb, ou kapab fè rekèt pou jwenn enfòmasyon san paj la pa rechaje. Donk, kòm Google Maps, ou ka konprann ke, pa egzanp, lè w ap gade yon kat, epi w ap chèche e w ap chèche yon kote sou kat la, w ap drage pa egzanp, pandan w ap drage kat la w ap wè lòt moso kat ap parèt. Aplikasyon sa li menm, li itilize Ajax pou li kapab fè rekèt pou al chèche lòt enfòmasyon adisyonèl pou kapab ajoute pou ou menm ki ap itilize aplikasyon sa pou pa bezwen rechaje. Paske aplikasyon sa konplike, li fè plis sans pou li ap chaje enfòmasyon sa yo ofireyamezi olye pou li ap rechaje. Paske ou just bezwen pou ap drage pou kapab jwenn enfòmasyon adisyonèl yo. Donk, avèk Google Maps, teknik Ajax la vin pran anpil anplè. Devlopè yo ki reyalize Ajax la, teknik Ajax la vrèman enteresan. Sa vin pèmèt yo devlope yon lòt achitekti pou kapab devlope aplikasyon wèb ki te vin an vòg nan moman an, ki se SPA, an anglè ke ou kapab pwononse SPA, ki vle di Single Page Application, oubyen an fransè ou kapab di application avec une seule page, oubyen an kreyòl, aplikasyon yon sèl paj. Donk, m ap kontinye itilize tèm anglè yo olye de fransè oubyen kreyòl lè sa posib. Si sa posib, m ap itilize lòt lang, men m ap plis itilize tèm anglè yo. Donk, lè n ap pale de SPA, SPA se kisa? Tradisyonèlman, lè ou gen sit wèb oubyen ou gen aplikasyon wèb, lè m pale de aplikasyon wèb, se yon sit wèb ki dinamik. Donk, yon sit wèb ki dinamik e ki gen dwa trè konplike, ki gen dwa gen anpil opsyon ladan l, kote ke sit wèb sa a oubyen aplikasyon sa a, aplikasyon wèb sa a, li pa sèlman la pou l ba ou enfòmasyon, oubyen li pa sèlman la pou l al chèche enfòmasyon nan yon baz de done pou ou, men li la, pa egzanp, si ou bezwen fè yon seri de bagay ki konplike, li kapab fè sa tou. Si ou kreye yon sit wèb oubyen yon aplikasyon wèb avèk yon framework MVC, lè kounye a w ap mande enfòmasyon, paj yo ap rechaje. Ou ka itilize teknik Ajax tou, men avèk avènman Google Maps, pa egzanp, kote ke pandan w ap itilize aplikasyon an, enfòmasyon ap chaje, ou santi ke aplikasyon w ap itilize a, li trè responsive. Responsive vle di entèraksyon yo rapid. Sa vin enspire kreyasyon SPA, oubyen achitekti SPA, kote ke ou gen yon sèl paj, e sèl paj sa a li menm, li menm li reprezante tout aplikasyon w lan, tout aplikasyon wèb ou a. Donk, avèk yon navigatè, ou sèlman bezwen chaje SPA a yon sèl fwa, epi w tou gen aplikasyon an sou navigatè a. Aplikasyon sa a li menm, lè l ap bezwen enfòmasyon, li ap fè rekèt Ajax pou l kapab al chèche enfòmasyon sou yon sèvè. Le pli souvan, yon sèvè ki gen sa yo rele yon API ladan l. Souvan API sa yo tounen done nan fòma JSON. JSON li menm ki vle di JavaScript Object Notation. Se yon fòma pou kapab resevwa done. SPA sa yo te e yo toujou ofri anpil avantaj. Donk, olye pou fè plizyè rekèt pou kapab al chèche enfòmasyon oubyen pou jenere yon paj avèk yon framework MVC, donk avèk yon SPA ki souvan fèt avèk yon framework JavaScript, li menm ou telechaje l yon sèl fwa, e tout enfòmasyon adisyonèl w ap bezwen, li jis bezwen fè yon rekèt Ajax pou kapab al chèche enfòmasyon sa yo sou yon sèvè, jan m di a ki le pli souvan enplemante yon API. API li menm ki se, ki vle di Application Programming Interface. SPA a gen dezavantaj pa l tou. Pami dezavantaj sa yo, lè ou vizite yon sit oubyen yon aplikasyon ki se yon SPA, ou oblije telechaje tout fichye sa yo yon sèl kou. Donk, pami fichye sa yo, ou gen fichye HTML la, ki souvan gwo, ou gen fichye CSS yo, ki gwo, e ou gen tout fichye JavaScript yo, ki souvan anpil, paske yo tou, paske fichye sa yo reprezante tout paj ki genyen, tout paj ki genyen sou aplikasyon sa. Jan m di a, si kounye a SPA sa li menm bezwen lòt enfòmasyon, li kapab fè rekèt pou kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Si SPA sa li menm, si aplikasyon sa li menm, li pa bezwen enfòmasyon adisyonèl, donk ou annik telechaje aplikasyon sa yon fwa nan navigatè epi w ap navige ladan l san ou pa bezwen rechaje paj la. Youn nan kalite SPA sa yo, se ke si w ap navige sou yo, paj la p ap rechaje. Paj la p ap rechaje, se gade w ap gade, w ap annik wè paj la, enfòmasyon nan paj la chanje. Sa ka rive tou, SPA, nan SPA sa yo, ou wè e adrès, adrès, enfòmasyon nan ba adrès la chanje tou. Youn nan dezavantaj ke yo genyen, se ke yo pran plis tan pou yo chaje. Si w pa sou yon bon entènèt, ou ka pran plis tan pou w kapab chaje SPA sa. Aplikasyon sa yo pran plis tan pou yo chaje. Si ou sou yon telefòn mobil, ou pa gen bon entènèt, si w ap itilize yon SPA, li ka pran plis tan pou l kapab chaje. Men avantaj ki genyen tou, se ke lè SPA sa li menm li fin chaje sou aparèy ou a, swa telefòn ou, tablèt ou, oubyen òdinatè, li vin fasil pou kapab navige sou li. Paske tout enfòmasyon yo la deja, ou annik klike, epi nouvo enfòmasyon an annik afiche. Oubyen, pou kapab afiche nouvo enfòmasyon, SPA sa yo pa bezwen pou al, pa bezwen al jenere HTML sou yon sèvè, souvan yo tou gen HTML la, yo jis bezwen al chèche nouvo done sa yo, apre yo fin fè yon rekèt Ajax, epi yo done JSON ke souvan yon API retounen bay SPA sa, li itilize l pou li kapab afiche nouvo paj HTML sa. Donk, devlopè sa yo ki toujou pa satisfè, yo vini avèk yon nouvo teknik ki rele Jamstack. Jamstack li menm, kisa l pèmèt ou fè? M te pale de SPA, kote ke ou oblije telechaje tout paj yo, tout aplikasyon an yon sèl kou. Yon lòt dezavantaj ke m pa t pale de, ke m pa t pale de SPA, se ke paj sa yo, se ke paj sa yo vin, yo pa jenere sou sèvè a, men yo jenere kote kliyan an. Dezavantaj sa genyen, se ke yon SPA vin fè kliyan, lè m ap pale de kliyan, m ap pale de yon navigatè wèb ki chaje sit wèb sa a oubyen aplikasyon wèb sa a. Donk, li vin fè plis travay paske li oblije itilize JavaScript, langaj pwogramasyon ke navigatè yo itilize pou kapab jenere HTML ki vin anpil travay pou kliyan sa. E tou, lòt dezavantaj ki genyen avèk yon SPA, se ke pa defo, motè de rechèch yo p ap kapab rekonèt kontni ki genyen sou li, paske kontni sa yo, yo jenere kote kliyan an avèk JavaScript. Donk, pou motè de rechèch yo ta ka konnen ki kontni ki gen nan yon SPA, fòk yo kapab egzekite SPA sa yo menm. Ki vle di, li nesesè pou yo kapab egzekite JavaScript ki genyen nan paj sa. Motè de rechèch yo, yo kapab egzekite JavaScript pou yo kapab konnen ki kontni ki genyen sou yon sit oubyen sou yon aplikasyon wèb ki itilize teknik SPA a. Pwoblèm ki genyen nan sa, se ke li mande anpil travay pou yon motè de rechèch li menm egzekite JavaScript ki nan yon paj jis pou l kapab konnen ki kontni ki sou li. E motè de rechèch yo, yo fè sa yo rele scraping. ok, kote yo ap navige sou yon pakèt paj epi y ap pran enfòmasyon pou yo endekse. Yo fè sa yo rele endeksasyon, kote ke yo li kontni paj yon pakèt sit sou entènèt, epi yo endekse kontni sa yo. Donk, yo bezwen fè sa trè rapid. Donk, piske yo bezwen fè sa rapid, sa vin koze yon pwoblèm lè yo rive sou yon paj ki mande pou yo egzekite JavaScript pou yo kapab konnen ki kontni ki anndan paj sa. Donk, si kounye a ou menm, aplikasyon an oubyen sit wèb ou a se yon SPA li ye, li vin bay plis pwoblèm oubyen li mande plis tan pou yon motè de rechèch ki gen opsyon sa aktive pou li kapab endekse paj ou a. Donk, sa vin fè devlopè yo vin panse avèk pwoblèm sa, epi yo deside yo vini avèk yon teknik ki rele pre-rendering. Pre-rendering se kisa? Le pli souvan yon SPA fèt avèk JavaScript. Donk, teknik pre-rendering nan, se kote avan pou yon sèvè voye fichye SPA a bay yon kliyan, sèvè sa li menm, li ap itilize teknik pre-rendering nan pou li kapab jenere HTML apati de aplikasyon JavaScript SPA a pou li kapab voye bay kliyan oubyen pou li kapab voye bay motè de rechèch yo pou yo kapab li kontni ki gen nan paj sa pou yo kapab endekse paj la. Oubyen pou yo kapab jis voye HTML ke yo jenere a bay kliyan, epi apre sa, pou kliyan li menm ka jwenn premye enfòmasyon sa tou jenere, epi apre sa, pou JavaScript li menm pran kontwòl, epi pou li kapab demare aplikasyon an kote kliyan, pou kapab jwenn tout avantaj ke yon aplikasyon SPA ofri. SPA ofri avantaj pa l, an menm tan li ofri enkonvenyan tou, oubyen dezavantaj pa l. Yon lòt achitekti ki vin vini apre SPA, li rele Jamstack. Jamstack se JavaScript API and Markup. Achitekti Jamstack la li menm, li itilize JavaScript, API, epi Markup. Jamstack li itilize langaj JavaScript pou li kapab jenere yon sit oubyen yon aplikasyon. Nan yon sit oubyen yon aplikasyon Jamstack, w ap jwenn paj ki statik, w ap jwenn paj ki dinamik. Se yon seri de paj ki jenere avèk èd JavaScript. Le pli souvan, paj sa yo, yo jenere apre sit la li menm oubyen aplikasyon an fin konstwi. Lè kounye a ou vizite yon sit oubyen yon aplikasyon Jamstack, sèvè a souvan pa gen okenn travay pou l fè, li annik li fichye HTML ki jenere pou sit wèb oubyen aplikasyon Jamstack sa, epi li voye l bay kliyan an, oubyen li voye li bay motè de rechèch ki fè rekèt pou paj sa. Se la ou vin jwenn JavaScript li menm ki kapab disponib kote kliyan an pou kapab ajoute fonksyon dinamik nan paj statik sa. E langaj prensipal la se JavaScript ki itilize kote kliyan an pou kapab ofri fonksyonalite dinamik sa. Le pli souvan tou, yon pwojè Jamstack, li pa gen yon sèvè dinamik prensipal. Sèvè ki pa egzanp ki sèvi aplikasyon oubyen sit wèb Jamstack sa, le pli souvan li pa gen okenn lòt fonksyonalite dinamik. Pa egzanp, si ou ta bezwen enfòmasyon, pou li menm pou l al chèche li nan yon baz de done pou ou, egzanp, yon sit wèb monolit, kote ou gen yon framework MVC, ki tou gen yon baz de done disponib pou li fè rekèt, pou li kapab al chèche enfòmasyon pou jenere yon paj HTML, epi apre sa pou voye paj HTML sa bay kliyan. Oubyen nan ka yon SPA, kote ke swa SPA a gen tout enfòmasyon yo disponib nèt, oubyen li fè rekèt sou yon API. Yon aplikasyon Jamstack gen pati komen avèk yon SPA nan sans kote li kapab fè rekèt avèk JavaScript. Si l gen yon API prensipal, li kapab fè rekèt sou API prensipal sa, oubyen li kapab itilize lòt sèvis tyè pou kapab fè rekèt epi jwenn enfòmasyon ke l bezwen. Sèvis yon pwojè Jamstack kapab bezwen, menm jan avèk yon SPA, donk yo gen pwen an komen sa yo. Diferans ki gen ant yon aplikasyon SPA avèk yon aplikasyon Jamstack, yon sit oubyen yon aplikasyon Jamstack, se ke Aplikasyon SPA a li menm, aplikasyon oubyen sit SPA a, se kote kliyan li menm ke l demare, ke HTML yo jenere. Aplikasyon Jamstack la li menm, se ke ou ka jenere fichye HTML yo apre ou fin kreye sit la oubyen aplikasyon an. Apre sa, ou jis ebèje fichye sa yo sou yon sèvè. Apre sa, yon moun ki bezwen aksede avèk aplikasyon sa kapab fè rekèt. Apre ou fin fè rekèt, pou tout sèvis dinamik ke yon sit Jamstack, m ap pale de pwojè, lè m pale de pwojè, jis konprann li kòm yon sit, kòm yon sit oubyen yon aplikasyon, yon pwojè Jamstack kapab bezwen, li kapab jis fè rekèt pou li. Si l bezwen, pa egzanp, gen yon fòm de kontak, li kapab itilize yon sèvis pou voye enfòmasyon sa yo ale. Si li bezwen, pa egzanp, fè pèman, li kapab itilize yon sèvis tankou Stripe pou sa. Achitekti Jamstack la li menm, ou ka fè nenpòt sit, nenpòt kalite sit avèk li. Ou ka fè sit dinamik, ou ka fè sit statik, e ou ka fè sit ki ibrid, ki vle di ki statik epi dinamik an menm tan. Mwen genyen plizyè paj ke m pral montre nou pandan n ap gade ansanm, m ap eseye bay detay sou yo. Ann gade ansanm, mwen genyen plizyè paj ki ouvri la pou m ka eseye bay detay. Jis pou montre kòman ou kapab kreye Jamstack, ou kapab kreye Jamstack avèk nenpòt langaj pwogramasyon. Men, le pli souvan, w ap wè Jamstack kreye avèk langaj pwogramasyon JavaScript. Si ou jis bezwen kreye yon pwojè Jamstack ki p ap gen anpil fonksyonalite JavaScript, pa egzanp, ou gen dwa jis bezwen gen yon sit wèb statik epi ki jis gen yon fòm, ou kapab kreye l avèk nenpòt langaj pwogramasyon, epi ou jis ajoute yon ti JavaScript ladan l pou fonksyonalite dinamik yo. Youn nan ansyen pwojè m te ka di pou jenere sit statik se Jekyll. Byen ke JavaScript se langaj prensipal Jamstack, ou pa oblije itilize JavaScript sèlman nan pwojè Jamstack. Ou ka itilize lòt langaj tou pou w kapab kreye yon pwojè Jamstack. Jekyll, li fèt avèk Ruby, langaj Ruby, ki pèmèt ou kreye sit statik. Pou montre w ou ka kreye prèske nenpòt kalite sit avèk kòmsi ki statik, ki pa mande anpil JavaScript. Mwen gen yon egzanp sit ki rele Forum Telecom Haiti ke m te fè avèk yon ekip ke m t ap travay avèk li nan ane 2017. Donk, ladan l, ou kapab wè ke se yon sit wèb ki gen kèk fonksyonalite dinamik ladan l avèk JavaScript, pli presizeman jQuery, ki se yon libreri JavaScript, kote ke ou kapab ale sou li, epi si w gade nan meni an, w ap wè li gen diferan, li pèmèt ou navige ladan l, tout bagay sa yo avèk JavaScript. Kòmsi lè w klike sou meni an, li ale nan pati kote enfòmasyon an ye a, e li fè sa yon fason swa. Premye paj ke n ap gade la, se paj Jamstack la. Donk, se menm ekip ki kreye achitekti Jamstack sa, ki fè sit sa ke n ap gade la, ki gen plis detay sou li. Se jamstack.org, jamstack.org, ke ou kapab vizite pou jwenn plis enfòmasyon. Apre sa, gen yon pati nan sit sa ki montre w ke ou ka kreye sit Jamstack avèk nenpòt langaj pwogramasyon. Nenpòt langaj pwogramasyon, pli presizeman pou ede w avèk framework ki fèt nan langaj sa. Men, jan m di a, si ou bezwen fonksyonalite dinamik nan pwojè Jamstack sa, w ap bezwen JavaScript. E gen yon pakèt fason ke ou kapab entegre JavaScript anndan pwojè Jamstack ou a. Yon framework ke mwen menm mwen renmen itilize e ki trè popilè sèjousi, li rele Next.js. Donk, se yon framework oubyen teknikman se yon meta framework ki fèt sou tèt yon libreri oubyen yon lòt framework ankò ki rele React, ke nou genyen pou nou travay avèk li nan pwochen videyo ke m ap genyen pou mwen fè, ki pèmèt ou kreye pwojè Jamstack, kote ke ou ka genyen paj ki statik, paj ki dinamik, e ou ka genyen paj ki ibrid, ki vle di, ou ka gen yon paj ki statik e an menm tan ki gen pati ladan l ki dinamik. Donk, se paj ibrid. Mwen ap montre kèk zouti ke mwen menm mwen te konn itilize pou kreye jan de pwojè sa. Jigsaw. Jigsaw li menm, pa bliye mwen di ke ou kapab kreye pwojè Jamstack avèk nenpòt langaj pwogramasyon. Jigsaw li menm, se yon framework ki pèmèt ou kreye sit Jamstack avèk langaj PHP. Pou fasilite w, li itilize yon seri de konpozan oubyen yon seri de libreri de yon framework ki rele Laravel, ki se yon framework Monolith MVC, ke m t ap pale de li avan. Sa se Laravel, sa se paj Laravel la. Youn nan lòt fason pou kreye sit wèb, se avèk yon CMS, ke m t ap pale de li. Donk, yon CMS li menm, yon CMS ki vle di Content Management System, e CMS ki plis popilè pou kreye sit wèb, oubyen aplikasyon wèb, se WordPress. Avantaj yon CMS genyen, se ke yon CMS li menm, li pèmèt ou kreye template pou li, pou kapab prezante enfòmasyon. Opsyon prensipal li se pèmèt ou menm itilizatè a jere kontni, le pli souvan san ou pa bezwen ekri kòd. Kòman yon CMS lye avèk yon pwojè Jamstack? Kèk nan CMS ki genyen, WordPress enkli, yo gen opsyon ki rele Headless CMS, ki se opsyon kote ke ou ka konekte yon pwojè Jamstack avèk yon CMS pou kapab rale kontni sa yo, san ou pa bezwen al nan kreye template pou CMS sa yo. M ap pale de template, san ou pa bezwen itilize langaj template nan CMS sa yo pou kapab kreye front-end oubyen entèfas pou sit wèb oubyen aplikasyon wèb ou a, oubyen pwojè Jamstack ou a. Donk, nou gen WordPress, nou gen Joomla, nou gen Drupal, tout fèt avèk PHP, langaj pwogramasyon PHP. Nou gen Django. Django se framework MVC pou Python. Apre sa, nou t ap pale de SPA oubyen SPA, donk Create React App, oubyen pou fè kout, CRA. Ok? Donk la m ap montre MP3 pa m, ki se yon SPA ke m kreye avèk CRA, ki se yon sit wèb pou mizik ke m kreye, ke ou kapab vizite si ou vle. Ou ka remake, si m ap navige sou li, w ap wè paj la pa rechaje, men nouvo enfòmasyon an afiche ladan l. Tikwenpam, tikwenpam.net, se yon sit wèb ki fèt avèk WordPress li ye. Donk se yon sit, se yon egzanp sit wèb ki fèt avèk WordPress. Kote, si w ap navige sou li, w ap wè paj la rechaje la. Donk, lè kounye a ou bezwen enfòmasyon, ou bezwen tann paj la rechaje pou w kapab jwenn enfòmasyon yo. Donk, li fèt avèk WordPress. E youn nan avantaj ke WordPress genyen, se ke pou jere kontni ladan l, ou kapab jis ale sou administrasyon, administrasyon sit ou a, epi ou jis konekte w. Epi w ap jwenn yon administrasyon ki pèmèt ou jere pòs, paj, avèk prèske tout lòt enfòmasyon ke sit sa li menm li genyen. Sa se sit wèb JGB Solution an. Donk sit wèb sa li menm li fèt avèk Next.js. Donk se yon pwojè Jamstack. Lè m rechaje paj sa, li jenere fichye HTML. Men, lè kounya m ap navige ladan l, ou ka remake li pa pran tan pou l chaje. Se paske se yon pwojè Jamstack ibrid li ye. Li fèt avèk Next.js. Kote ke paj HTML yo jenere sou sèvè a, ok, oubyen paj HTML yo pre-jenere, sa yo rele pre-render. Epi apre sa, lè kounye a la, mwen jwenn premye paj la ke yon motè de rechèch ka li san pwoblèm. Epi apre sa, lè kounye a paj la vin chaje sou kliyan an nan navigatè a, JavaScript li menm pran kontwòl kote ke lè m klike, mwen kapab vizite diferan paj san paj la pa chaje. Ok? Lè sa w ap wè navigasyon an trè rapid. E li genyen fonksyonalite dinamik ki konekte avèk yon API pou kapab fè fòm sa mache. Sa li menm li itilize yon fonksyon serverless pou kapab voye yon email lè yon moun ranpli fòm sa a pou voye enfòmasyon. Mwen gen pou m pale plis de serverless nan pwochen videyo ki ap vini. Nou gen Stripe. Stripe se yon sèvis de pèman ke ou kapab entegre nan pwojè Jamstack ou. Nou gen Netlify. Netlify ki se yon platfòm kote ke ou kapab ebèje pwojè Jamstack ou. Li ofri fòm. Ou pa bezwen gen yon sèvis, gen yon sèvè, ou pa bezwen gen yon API, ou pa bezwen gen yon fonksyon serverless. Ou kapab voye, ou kapab resevwa email. Li tou ba ou sa, ou jis bezwen ajoute yon ti kras enfòmasyon nan fòm HTML ou, epi fòm ou ap kapab ale. Si nou ale sou sit Netlify, Netlify la, netlify.com. Donk, nou kapab ale sou li epi enskri pou kapab kòmanse ebèje pwojè Jamstack. Ou kapab gratis, san peye. Donk, sa se sit Geek 509 la, li menm, kote ke ou kapab vizite li. E si ou ale sou teknoloji, atik nan meni an, w ap jwenn plizyè atik ke m te ekri sou Laravel, Headless WordPress, Ajax, CDN, Framework, libreri, pou kapab ba ou plis enfòmasyon sou tèm ke m itilize nan videyo sa. Pwochen pati a se mwen ap genyen pou m kapab kreye yon seri de pwojè Jamstack nan pwochen videyo ke m ap genyen pou m fè. Pou pa rate okenn nan videyo ke m ap genyen pou m sòti yo, abone avèk chèn YouTube la, like videyo yo pou YouTube kapab pwopoze videyo sa yo bay zanmi w pou plis moun kapab benefisye. Pa bliye pataje videyo sa yo sou rezo sosyal tankou Facebook, Twitter, WhatsApp, TikTok oubyen nenpòt lòt rezo sosyal ke ou menm ou itilize avèk zanmi w oubyen lòt moun ou panse ki kapab benefisye de videyo sa.